Zanmi entènot k ap gade videyo sa, ann Ayiti kou lòt bò dlo, se yon plèzi pou nou avèk ou aprèmidi an sou chanèl sa ki se Dynamique Info. N ap salye nou, nou pran kouraj nou ak de bra pou nou voye gwo kout chapo ba nou e pou nou di nou byenvni sou chanèl sa ankò, Dynamique Info. Donk, kisa chanèl sa pote pou ou? Se bèl emisyon konpa, bèl emisyon evanjelik, bèl emisyon love, e nou ap gen emisyon spò avèk nou tou, e tout sa ki gen a wè ak aktyalite k ap pase anndan sosyete a. Donk, nou kontan dèske ou menm ou pral pataje paj sa a, ou pral pataje videyo sa a, e w a va pèmèt ke chanèl la grandi. Nou vle jisteman akonpaye w menm jan ou menm w a va akonpaye nou. Kote ke nou menm nou pral travay e nou jan nou deja ap travay, nou pral kontinye travay pou nou pote pi bèl bagay pou ou nan jou k ap vini yo. E nou kwè ke ou menm tou ou pral ede nou travay pou pataje videyo a, pataje tout sa ke nou gen pou nou fè e w a va ede nou grandi tou. Mèsi pou tout moun, mèsi tout moun k ap gade l aktyèlman e mèsi pou ou menm tou ki pral pataje l e sa fè nou plèzi pou nou rete an kontak. Tchaw!